Ala bagay ka boulvèse lemond se bòbòt. Bon, e si l te pale menm? Medam, matmwazèl e mesye, minis enteryè a Lins Quitel fèk kidnape pastè Ferré poutèt yon bòbòt. Ansyen prezidan René Préval fè arete, mete nan prizon Franck Ciné poutèt yon bòbòt e vann yon bò nan peyi a. Ebyen atis Shabba ebyen fè mete mennaj madanm ni nan prizon an Repiblik Dominikèn poutèt yon bòbòt. Syè! Bòbòt boulvèse lemond. E frè e sè byeneme fò m di ou, sitiyasyon an ekstrèmeman konplike nan men atis la aktyèlman la. L ap resevwa gwo menas e yo menm fè l konnen si l pa degaje l pou l libere Jeff, ebyen li sera pèdi madanm ni ansanm avèk tout pitit yo. M pral eksplike ou chan ti pwovèb kreyòl la di, sa yo wè pou Shabba, Antwàn nan Gonmye poko wè l. Gwo operasyon ap fèt nan lanmè nan Grandans, pli presizeman nan Koray ansanm avèk Dam Mari. Elikoptè desann sou bato, anpil nèg plonje anba lanmè e menm kouri dèyè pechè ki te sou lanmè a. Ebyen frè e sè byeneme, enfòmasyon sa a ki fè konnen nèg yo se gaz yo ap chèche. E elikoptè ki desann, bato ki vini an, se bato ameriken. Selon divès enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyal yo depi divès jou, yon sitwayen k ap viv nan depatman Grandans ki gen kontwòl depatman an rakonte e bay tout detay sou enfòmasyon sa yo. Rete la, depi w se Ayisyen, ou dwe konn kisa k ap pase sou bout teritwa w la. Kiyès ki manje chat la vrèman? Dènye nouvèl sou asasina Prezidan Jovenel Moïse. Kongresmann ameriken yo egzije 7 eleman nan rapò sou ankèt asasina Prezidan Jovenel Moïse. E eleman sa yo mande nan rapò a, ebyen frèzesè byeneme riske kreye gwo gwo tansyon andedan phtk ansanm avèk tout lòt gwo konplis entènasyonal ki patisipe nan touye prezidan. M pral eksplike ou tout ti detay. Jan ti pwovèb kreyòl la di, lè devenn nan dèyè w, lèt kaye kase tèt ou. E se sou pawòl sa m ap di w byenvini, pandan m ap envite w rale chèz ou chita. Fouco zanmi enfo pa w rantre lakay ou se yon plezi, m pral ba ou tout tripotay sa yo nan bon ti mamit, san retire e san mete. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi paske w pataje videyo a, sa fè nou plezi anpil anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fenk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo, se zanmi pa w, Fouco. Nou te gen chans prezante w yon ti kont maten an la. E kont sa ki se te pase la m ap pase la epi n ap rankontre. Mèsi a chak fanatik ki te kòmante, repons lan se sentiwon. Ann pati krik krak pou nouvo kont nou genyen. M ap soti, m ap mache, pandan wout la, mwen kwaze ak yon ekip ti mouchwa blanch. Pa ezite kite eleman de repons pa w la nan kòmantè la, sa ap fè nou plezi anpil anpil. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse zanmi pa w Fouco. Medam, matmwazèl e mesye, n ap kòmanse ansanm avèk dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. E n ap kòmanse ak kesyon sa a, kiyès ki manje chat la vrèman? Kongresmann yo egzije 7 eleman nan rapò sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Yè ki te 15 mas, Prezidan Joe Biden siyen lwa Inisyativ Devlopman Responsabilite Transparan Enstitisyonèl Dayiti. Ladan l, kongresmann ameriken yo egzije piblikasyon rapò asasina prezidan Jovenel Moïse ak tout detay. Pwojè lwa sa a revize divès egzijans an matyè rapò ak estrateji ki lye ak efò relèvman asistans pou peyi Dayiti. Lejislasyon an egzije egalman Depatman Deta ameriken an. pou l rann kont de dwa moun k ap vyole nan peyi Dayiti jiskaske yo al asasine prezidan Jovenel Moïse andedan chanm lakay li. E 7 eleman kongrè a egzije nan rapò prezidan an, premyeman, yon deskripsyon detaye sou evenman ki kondi ak asasina ansyen prezidan an ak ankèt enteryè sou asasina a, san bliye yon deskripsyon ak idantifikasyon dat kle yo, non yo, pèsòn etranje yo ki lye ansanm avèk asasina ak ankèt asasina. Ebyen yon deskripsyon soutyen Lèzetazini nan efò otorite ayisyèn yo pou ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse, bagay yo pa rete la, Yon evalyasyon endepandans ak kapasite otorite ayisyèn yo ak ankèt sou asasina prezidan, san bliye analiz avanse yo sinifikatif ak lakin ankèt la, ebyen yon deskripsyon sou tout menas ak entimidasyon alankont otorite ki enplike nan asasina ak idantifikasyon etranje yo ki enplike nan menas ak entimidasyon. Senkyèmman nou genyen yon deskripsyon de tout tantativ enjerans oubyen sapè endepandans ak entegrite ankèt sou asasina ansyen prezidan. Sizyèmman yon deskripsyon ki endike si genyen divès etranje ki te anplwaye dènyeman la ki te bay sèvis kòm antreprenè ou enfòmatè pou gouvènman Lèzetazini Damerik ki enplike tou nan touye prezidan Jovenel Moïse, e setyèmman, yon deskripsyon e idantifikasyon sou etranje ki enplike nan egzekisyon ak planifikasyon asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse ak evalyasyon sou entansyon etranje sa yo, Sekretè Deta a ap pibliye rapò premyè vèsyon non klasifye sa sou wèb Depatman Deta e n ap rete tann pou n konnen kisa ki pral pase nan dosye asasina Prezidan Jovenel Moïse. Medam, matmwazèl e mesye, jan ke m te anonse ou, ala bagay fè nèg kriye dan le mond, se bòbòt. Ou konn tande 2 wayòm pete batay pou yon bòbòt. Epi bòbòt rete nan mitan an, l ap tranble, li pa di way. Gason ap tire kout flèch. Gason ap pete kout bal pou yon bòbòt. Syè! Bòbòt la bay pwoblèm dan le mond frè se sè byeneme. Depi nan la kreyasyon, bòbòt ap bay pwoblèm. Imajine w, Bondye fin kreye tout bèt yo, ansanm avèk parèy yo. Hein, li rale yon chyen, li mete bò kote yon chyèn. Li rale yon towo, li lage l bò kote yon vach. Li rale yon cheval, li mete l bò kote yon femèl cheval. M pa sonje kòman yo di l. Li rale yon kochon, li mete bò kote yon femèl kochon. Li rale yon kana, li lage l kote yon kann. Hein, chak bèt yo soti ansanm avèk parèy yo. E lè bèt yo ap pase devan Adan, enben, Adan di, ou menm ou rele jiraf, ou menm ou rele bèf, ou menm ou rele elefan, ou menm ou rele kabrit, ou menm ou rele mouton, ou menm ou rele zwezo. Non, ou menm ou rele poul, ou menm ou rele pijon. Gade non, li bay tout bèt non, e chak bèt ki pase devan l, li wè yo akonpanye kòtakòt yo ap pase. E lè ke Adan fin bay, frè e sè byeneme, amèn wi, tout bèt non, ebyen frè e sè sa ki pral pase? Adan ap di, Bondye, men m wè m pou kò m. Nan kisa w lage m? Nan kisa w lage m pou kò m wè tout bèt ansanm ak parèy yo, epi mwen menm m pa gon èt ki sanble ansanm avè m, m pa ka tcheke chen an, m pa ka tcheke bourik, m pa ka tcheke cheval, fò m gon moun ki menm jan ansanm ak mwen. Epi sa w tande a frè e sè byeneme, Bondye pral fè Adan dòmi. Bondye pral fè Adan dòmi. Adan ki fin dòmi, li rale yon zo kòt, epi l pral kreye Èv. Lè Kris boulit mwen. Lè Adan sote nan dòmi, li reveye, wouch, li yon kreyati, oh my gosh. Li yon kreyati bò kote l, li di, oh my God, sa se ti grenn pa m nan. Epi sa w tande a, ay fout, Adan gentan pèdi tèt li. Adan pèdi. pèdi tèt li, frè e sè. Adan pèdi tèt li pou yon bòbòt. Adje lavi sa o. On nèg ki si pwisan konsa. La femme! La femme trè pwisan, mwen medam yo ap jwe dan le mond. La femme trè trè pwisan. Nèg la tonbe. Li dòmi. Yo retire kòt nan li pou fon fanm li pa konnen. E lè l leve ankò l retonbe pou fanm nan. Ala de traka. Epi w pral tande sèpan pral sedwi Èv, ebyen l pral pote fwi bay Adan, Adan ki tèlman damou fanm nan, l pa ka di fanm nan non, wè sa m di w la, ebyen l oblije manje l tou, ala traka. Men nan peyi Dayiti, se pa premye fwa n ap tande 2 nèg k ap batay pou yon bòbòt. Nou raple nou dosye madanm prezidan poutèt yon bòbòt, ebyen li detwi Francine. Li mete l nan prizon. Li vann peyi a. Li leve peyi a bay la fami vòb. Yes. Siyen kontra. Gade non. E yo k ap fè koze nan peyi a. Just pou yon bòbòt. Dam sa ki rele Elizabeth. Gade non. Preval just reve wè fanm nan nan chanm ni sèlman k ap voye cheve l on bò. Menm bann li granmoun nan pat gen. Menm bann li pa gen. Men l reve wè fanm nan. Ebyen sa w tande a. Fanm nan pral rive, ebyen fanm pral pase men nan tèt misye, fanm pral kale tèt, fanm pral bwote li menm li pa nan rans. Ebyen, nou pral genyen dènyèman la a dosye Litz Quitel ansanm avèk pastè Ferry. Pierre Esperance chenpanze de la repiblik ki mache nan tout baz, ay gang yo e pitit gason la pitit fi l, nou konn sa trè byen. Ebyen pral deklare se Litz Quitel, minis enteryè a, ki fè leve pastè Ferre poutèt yon bòbòt. E se pa jounen jodi a, ebyen, pastè ap fè sèvis, ha, sèvis demonyak che Litz Quitel. E frè Litz Quitel pral deklare nan Scoop, ebyen, madanm mwen te byen ansanm avèk pas, mwen wè gon amitye k ap devlope, mwen kite amitye a avanse. E jiskaprezan l pa janm vin ban nou eksplikasyon sou dosye, ebyen, kidnapin sila ki te fèt. Donk, nèg prè pou fè w tout bagay pou yon bòbòt. Nèg la kapab asasine w pou yon bòbòt. Nèg la kapab ba w pwazon. Nèg la ka fè w pran prizon. Nèg la ka kidnape w. Li ka rale zam li, l blo w nan sèvèl tèt ou jis pou yon bòbòt. Respè. Chapo ba devan bòbòt. Fò nou respekte sa. Men frè e sè byeneme dèfwa gen de bagay ou konn yon nèg fè pou yon bòbòt. Fòk nou respekte sa. Se paske bòbòt la bay bon sèvis. Bòbòt ki bay bon sèvis wi. Atò ou imajine ou gon fanm. Lè fanm nan ba ou afò ou se san rezèv. Flèch kanm. Lè fanm nan ap ba ou bagay gade non ou gentan rive pami lè serafen. Gon jan l ba ou l, waw, w ap gade se yon bèl palè kristal avèk anpil chèz an nò, nè krisboulit mwen. Yo mèt di manman w mouri w ap di mete l nan mòg pou mwen m ap vini paske w pèdi tèt ou. Ou pèdi tèt ou. Se bagay ki fè w depale. Se bagay ki fè w pwomèt avyon, machin, elikoptè, etc. Se bagay gade non ki pran nanm ou. Se bagay ki ka fè w bliye tout lòt ti bagay ki enpòtan depi l kap li antre ladan. Lè w met bouch ou lanmè, men kou met lòt la l dous, ou pa ka konprann fenomèn sa. Eh! Jan gason entèlijan, fò Bondye ta kreye yon bagay ki pou kale yo. Ebyen frè e sè byeneme, dosye Shabba pa piti. Pou bòbòt, e pou bòbòt li fèl. Si fi a dous mezanmi, si l dous, se madanm li l konnen kòman l konn ba li bagay la san rezèv. Kounya la a, lè w wè moun nan tonbe fè diskisyon konsa, lè w wè moun nan pa ka kontwole l konsa, Ebyen sa ki pase frè e sè byeneme, se moman yo l ap sonje. Se moman yo l ap sonje. Ebyen lè l te konn ap fè a goch, lè l te konn ap manje ti frèz sou bagay la. Mezanmi. Lè l te konn ap pran ti krèm glase l ladan. Jan l konn vire, jan l konn ap kominike ansanm avè l pandan yo ap poze ak la. Kounye a la pou l pa nan plas sa ankò, chak lè l gade fi a, li gade lòt advèsè a kèt li santi l ta pran tou de l fon sèl. Paske bliye yon moun se pa yon bagay ki fasil. Ay frè e sè byeneme, gen nèg ki prè pou yo bay vi yo pou ti bagay sa, yo pa nan rans. E gen de nèg, w al twonpe yo, m pa kache di w se kòmsi se manman l ou te touye. Tèlman bagay la boulvèse l, tèlman li domine l, tèlman l ap wonje l. Medam, wa pwisans sa nou genyen la, pa jwe ansanm avè l non. Ok. Nan yon nimewo ki kòmanse pa 561, 6 60, 28 57, yo ekri Shabba. Epi yo di Shabba konsa, Kenny West, Kenny West poste fanm li, Kim Kardashian, ebyen, poste nèg li. Yo pot ko menm divòse. Chak moun pran moun yo, chak moun fè chimen yo. Mezanmi, mezanmi. Dosye Shabba avèk Kenny West mezanmi. Wè kap mele bagay yo konsa. Zafè kabrit pa zafè kochon mezanmi. Adje lavi sa o. Zafè kabrit pa zafè kochon. Al mele Shabba nan dosye Kenny West mezanmi ak Kim Kardashian. Poze nou mezanmi. Nou rive twò wo, nou rive twò wo. Ou menm ki pwoblèm. Ou menm ki pwoblèm ou si ou chè. Ou menm Shabba ki pwoblèm ou si ou chèche yon lòt fanm. Men tu ne comprends pas. Bagay la dous. Ou genlè pa konprann lè yo di w bagay la dous. Lè l gentan fin abitye ansanm avè l epi pou l pral mezire l nan lòt. Ki feeling ki pral genyen fasil? Bagay la pa fasil ditou. Donk se sèl Diane ki gen kòm fanm. Tchuips ok. Ou refize chèche yon lòt fanm, ou kole nan mouda Diane. E pa kole l kole non mezanmi. E bagay la dous m di nou sa deja. Ap pran pòz ou poko divòse. Tchuips, pa gen pwoblèm. Kisa divòs pral fè pou ou? Ou konn kisa m ap di w? Bèf ki gen ke pa janbe dife, premye menas. Depi yon bagay rive Jeff, yon branch cheve nan tèt li soti. Hum. N ap rive andedan kay madanm ou, n ap pran l ak tout timoun yo, nou asasinen l. Genlè ou bliye si Jeff gen fanmi osi ki fè w ap pouse kò w an Repiblik Dominikèn. Medam, matmwazèl e mesye, zen an konplike. E Jeff, ki se mennaj madan Shabba, pa gen pèsòn ak li aktyèlman la. Bòbòt ap lage w nan kouri. Gon jan w te wè bòbòt dous pou nèg ou menm. Ou tande yo nan diskisyon w al antre nan zen sa, w al nan pran nan bòbòt sa. Adje, ou ka pase move moman pou tout rès vi w. Bon bòbòt la konn pou ou w ap soufri pou li. Hein Francine bagay la te pou li wi ou wè sa prezidan fè la akoz li prezidan tit la pi wo wi gad sa yo fèl pou bòbòt pou bòbòt li wi atche lavi sa oo ale vwa son bòbòt on zanmi gade non diskisyon fèt sou bòbòt la epi mwen mwen al ramasel bagay diskisyon se bagay pou pa janm antre ladan ou wè on tè gen diskisyon ladan epi ou menm wal kouri achte wap mouri mal. Ou wè yon bòbòt gen diskisyon sou li hein epi ou menm wal kouri aprè al afiche w avèl wap soufri wi gason fè respè nou. Ebyen Jeff ki nan prizon aktyèlman la pa genyen pèsòn ansanm avèl paske Claudia ki se madan Shabba ebyen antre Lèzetazini Damerik epi avoka ki te genyen an lave menl nan dosye a. Li mande pou Jeff voye pran 2000 dola ameriken yo te bay kòm depozit la. Bagay yo ekstrèmeman konplike dan la repiblik, men rete swiv nenpòt update ki genyen sou dosye sa, m ap fè yo konnen. Mesye, pran tèt nou tande! Bòbòt se bagay ki bay pwoblèm. Konsèy m te ka ba nou. Pou jounen jodi a, ebyen, chofè a nan machin li l ap kondi. L ap pran pasaj. Frè e sè, gon pasaje ki chita kot chofè a k ba l on sèl pete. Ebyen, se kè chofè a gen ki fè l pa vole kite volan an sot tonbe atè wi. Tèlman pete a santi. Ann swiv reyaksyon chofè a. N ap tounen pou plis detay talè konsa. Nou pete sou mwen nan machin nan la. Bann salòp. Lè nou konnen, lè nou konnen se tenten nou manje, pa vin chita bò kot nou. Oh! Fòk yo pete? La, la pou pete a. Èske w wè de koze? Sa moun sa sot manje la ki fè chofè a travay sa? Ou pa konn kot bagay di, se lè w chita nan yon bis an bon lapli. Epi ou pa konn kote yon lòt sot manje yon vyann sale santi nan yon mayi pile a zaboka pouri. Epi l vin lage yon bagay anndan machin nan. Kris boulit mwen. Frè e sè byeneme, on dirè se gè k ap fèt Larisi a ki kòmanse anba nen w. Tèlman bagay la santi. Humm antouka. Pral gen zen nan le mond, Poutine kòmanse pran sanksyon kont Lèzetazini Damerik ak divès lòt peyi ki fè pati de otan. Vladimir Poutine ebyen deklare antrepriz etranje ki fèmen pòt yo nan peyi Larisi, li ba yo sèlman 5 jou pou yo louvri pòt biznis yo prese prese. E si yo pa fè sa, l ap nasyonalize ebyen antrepriz sa yo e l ap vann lòt moun yo. Pami antrepriz ki fèmen, nou kapab site Shell, Coca-Cola, iPhone, Starbucks, McDonald, etc. Men, medam, matmwazèl e mesye, gon ti detay, ebyen, m pote sou pou nou sou dosye sa. Lè pòs sa te fèt sou Twitter ansanm avèk Facebook, tak 509, gon fanatik ki te kòmante. E fanatik sa li deklare wi, kijan l ap fè nasyonalize iPhone? Bon, syèj sosyal la se nan Kalifòni li ye. M vle pote kèk ti presizyon pou fanatik sa paske li pa janm twò ta pou aprann. E lè w pa konprann, li enpòtan pou poze kesyon. Ebyen, lè w poze kesyon, lè sa w ap konprann, w ap konnen plis. E lè sa tou, w ap ka eksplike yon lòt. E se pa pou 100 rezon, ebyen, w wè dirijan nan peyi Dayiti toujou ap di nou kanpe dèyè barikad nou, se li ki avni nou. Nou pa janm poze yo kesyon, ki sa k barikad la? Ki sa ki avni? Fò n konnen anvan n kouri al kanpe. Men nou just al kanpe. Nou pa sipoze reyaji tankou bann inyoran. Bon m eksplike w yon bagay ma chérie. Donk, fanatik sa ki te fè kòmantè la, si m pa twonpe m, li rele Rose. Chère Rose, ma chérie. Donk, gen antrepriz miltinasyonal. Yon antrepriz miltinasyonal, m ka jwenn li Ozetazini, m ap jwenn li an Frans, m ap jwenn li Risi, m ap jwenn li an Afrik, m ap jwenn li nan divès kontinan nan mond lan. E gwo antrepriz miltinasyonal sa yo, yo chaje avèk yon ekip filyal. E filyal sa yo, yo konekte ansanm avèk antrepriz mè. Wi, syèj sosyal la, se Ozetazini. Oubyen jan m te kapab di l, antrepriz mè a, li Ozetazini Damerik. Men, gen bagay pou konnen. Si n pran pa egzanp, Coca-Cola, yo te envante l nan yon peyi. Ebyen, premye antrepriz kreye nan peyi sa a, li se antrepriz mè a. Imedyatman m ap travèse ansanm avè l, sa depan de pwa antrepriz la, li deside mete divès lòt antrepriz, sa nou rele filyal la nan lòt peyi, ebyen yo ap toujou konekte ansanm avèk, ebyen antrepriz mè a. Men se pa paske li konekte ansanm avèk antrepriz mè a la, sa vle di li 100% sou kont li. Non li pa sou kont li. Ann pran pa egzanp, si, yon egzanp, Coca-Cola, ebyen antrepriz mè la, se Ozetazini. Men eske yo pral pran Coca-Cola soti Ozetazini pou yo ekspòte l, pou yo al avè l jis nan peyi Risi? Non! Ebyen ki sa yo fè? Yo mete yon antrepriz Coca-Cola kanpe nan peyi Wisi. De mèm, ebyen iPhone, antrepriz mè la se Ozetazini, men yo mete yon lòt antrepriz nan peyi, ebyen Lawisi. E lè yo mete l kanpe nan peyi Lawisi, se pou yon ti kote yo just afème epi yo fè yon bagay, non. Yo ka achte tè, yo konstwi antrepriz la nòmalman, e lè yo fin konstwi l, gen sistèm ki enstale nan batiman an, gen kote yo stoke yon kantite iPhone, e non sèlman sa tou, antrepriz sa a ki nan peyi a, li gen lajan nan bank Lawisi. Donk, lè ke Poutine pran desizyon li di w l ap nasyonalize, ebyen biznis sa yo, ki sa ki pral pase? Donk, yo ap pèdi ni batiman an, yo ap pèdi tout stòk telefòn ki te anndan an, e non sèlman sa tou, lajan ki te nan bank nan peyi Lawisi yo tou. Lè l di l ap nasyonalize l la, donk se pa Ozetazini l ap vini l ap bloke l non. Men se sa ki nan peyi l. Ann pran pa egzanp McDonald ki fèmen nan peyi Lawisi. Gen plis pase 600 restoran. Donk, e chak kote McDonald ap depoze pye l, se pa yon espas li afème, se konstwi l konstwi l, ebyen jan l sipoze konstwi l, jan plan konstriksyon li ye nan tout lòt peyi. Lè l mete l kanpe, ansanm avèk tout materyèl ki anndan, lajan ke l genyen nan bank nan peyi Lawisi, ebyen yo kenbe tout. Frè e sè byeneme gen anpil efò nou gen pou nou fè. Yes. E lè w tande yo nasyonalize yon filyal, ebyen li afekte antrepriz mè a la. Paske son lajan yo te pran pou al konstwi l nan lòt peyi a. Gon stòk yo mete nan antrepriz sa ki lòt bò a. Gon ekip materyèl yo enstale. Gon sistèm teknoloji ki ladan. Lè prezidan lòt peyi a di konsa ke ebyen l ap nasyonalize l, ki sa k pral pase? Sa ap afekte ebyen mè a la ki Ozetazini Damerik. Paske son depans ke l te fè. Sa w pa konnen pi gran pase w. Lè w pa konprann yon bagay, prefere nou poze kesyon. Se ekstrèmeman enpòtan. Donk, lè Lawisi di konsa ke l ap nasyonalize, nou panse se menm jan nan peyi Dayiti, nèg la kanpe nan lari avèk yon ti kès, hein? Li kanpe nan lari avèk yon ti kès ki gen 5 iPhone epi li nasyonalize. Ala traka papa! Nou dwe panse tout peyi fonksyone menm jan an ansanm avèk Ayiti, n al bwote fatra epi vin vide pa bò isit. No! Gen peyi ki striktire, gen peyi ki kontwole tout sa k ap antre sou teritwa l. E se sa k sipoze fèt pa bò isit, men kòm se yon savann, se yon pakèt bann dirijan sangwen nou genyen, ebyen nou reflechi menm jan ak yo, malgre nou kite peyi a, men nou pa chèche konnen, nou pa ale lekòl, nou pa kòmsi fouye konnen kòman peyi fonksyone, nou kenbe menm tanperaman akayik la. Epi kou yo bay enfòmasyon, n ap vin pale tenten. Non, sa pa sipoze fèt, mezanmi. Se pa menm jan ou wè nèg la gade non, l al non peyi l bwote tout vye tchanpan, li vin pa bò isit. Non. Si m di kola kouwòn, ebyen, li envante nan peyi Dayiti, pa egzanp. Envante l envante nan peyi Dayiti, ebyen, antrepriz mè la, se nan peyi Dayiti. Li pral genyen divès lòt antrepriz ke l pral fè nan lòt peyi. Sa yo se filyal. E antrepriz sa yo l fè nan lòt peyi a, se pa ann Ayiti l vin a bato, vin chaje pil kola kouwòn pou l antre nan lòt peyi a. Men, se yon ansanm de materyèl lè l fin konstwi espas la, li enstale pou fè kola kouwòn nan lòt peyi a. Men, lè ke l fè l, se nan premye sa l te kòmanse a, li pran lajan pou l al fè l. Donk, si lòt peyi a chwazi depoze sele sou li, ebyen l ap afekte manman an. Donk, sa ke ki pa fèt nan peyi Dayiti, ou tande moun nan ap vann pate depi 15 an. Ou tande moun nan ap vann pate depi sou prezidan François Duvalier l ap vann pate. Li rive sou Jovenel Moïse, yo asasine l. Men Ariel vin ap fè laleson la, ebyen, frè e sè byeneme, li still toujou ap vann pate. Kote pwogrè a? Kote pwogrè a? Adje lavi sa o. Donk si w ap vann pate depi sou Jean Claude Père, ebyen, kisa ki pase? Lè w rive nan fils, fò w kòmanse genyen kèk lòt moun ki te pran fòmasyon nan men w, ou kòmanse elaji biznis lan, ebyen, kounye a la, ou al mete yon filyal nan Grandans, ou mete youn nan Sant, ou mete youn Latibonit. Donk, tank w ap fè kòb nan sa yo, ebyen ou pral kòmanse rantre nan chak komin pou met youn. E lè w ap kòmanse fè kòb nan komin, ebyen ou pral avanse pou fè, pou mete youn nan chak seksyon kominal. Vwala. Men, malerezman, nou pa reflechi konsa, mezi pwent nen nou, nou reflechi. Depi n fin manje 3 pate, vant nou plen, nou pete bwèt bwèt, nou plumen epi nou batay pou bòbòt, vwala lavi. Nan manyen kite sòt. Jan ke m te anonse w, ebyen, depi divès jou, selon enfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyal yo, ta genyen yon bato, ebyen, elikoptè ap desann sou li, e nèg ap plonje anba lanmè nan zòn Koray, Dam Mari nan depatman Grandans. Ebyen, frè e sè byeneme, yon sitwayen k ap viv nan zòn sila a eksplike kisa k ap pase nan zòn nan egzakteman, mwen envite ou swiv ansanm avè m. M rele l rumeur puiske m pa rive konfirme l, anpil moun ap di yo wè gwo bato, yo wè pòtavyon, elikoptè k ap desann nan bato dan sou kot Grandans lan. Èske ou menm ki konnen rejyon an trè byen, èske ou wè bato militè ameriken, èske ou wè elikoptè k ap sirvole vil lan? Sa koze sa ye Anderson Duvert? Bon, e se menm jan avèk anpil moun, mwen aprann sa via les réseaux sociaux e mwen aprann sa tou via rezo sosyo. Mwen aprann tou gen yon konfrè ki te bay enfòmasyon sa ke m te tande l. E pa la swit, gen plizyè moun ki lan dyaspora ki se moun Grandans ki te kopye link lan, voye ban mwen pou mande m kisa m panse de sa. Men ann di lè enfòmasyon an bay la, anviwon prèske yon semèn, mwen menm avèk yon kòlèg ki travay ansanm, nou te kite Jeremi, nou fè Koray e Zile Kayimit. Sa vle di nou fè plizyè èdtan de Koray a Zile Kayimit, nou fè plizyè kote tou nan Zile Kayimit. N ap vire sou chaloup e te gen majistra Zile Kayimit la ki te la, te gen majistra Pestel la. Ann di nan peryòd sa yo, nou pa t remake ankenn bato ki ta, kòman m te ka di sa, ki ta nan rad zòn sa yo. Men, nan kèlke jou aprè nou vin kite zòn sa, enfòmasyon vin vini, nou menm kisa nou fè? Nou fè, mwen menm pèsonèlman, mwen fè de kontak avèk de moun ke mwen gen ki se de sous o nivo de Koray, yo te pale de Koray, yo pale de Pestel, yo pale de Zile Kayimit, yo pale de Anse Damari e Lèziwòk. Sa yo se de kot ki o nivo de depatman Grandans. Enben, lè mwen fè de kontak, mwen pa ale sou plas pa rapò a kote yo, men lè mwen fè de kontak avèk otorite lokal e moun ki nan kominote a, pèsonn moun pa revele. E nou konnen tou avèk kesyon e rezo sosyo, t ap gen de imaj ki t ap disponib pou moutre men on bato ameriken, men elikoptè k ap desann. Pou le moman, Gègè, mwen sou tout gwoup WhatsApp ki nan depatman Grandans, poko janm gen on imaj kote yo moutre men bato ameriken, men elikoptè k ap desann. Nou konnen e moun ki se pechè yo, te trè souvan gen ladan yo tou ki gen telefòn Android. T ap gen imaj ki t ap pran, ki t ap rive jwenn nou nan Grandans e ki t ap pwopaje atravè lè rezo sosyo. Sa ki pase tou pa rapò a sa, tankou yè mwen mete on videyo e sou YouTube pou montre moun yo, o nivo de depatman Grandans, sitou nan komin Jeremi, lè bato yo ap soti nan petèt ann Ewòp oubyen lòt kote ki prale nan swa kwazè ou di mwen tou bato komèsyal k ap travèse, ou ka toujou wè yo nan kot nò. Pa egzanp, si ou kanpe anba lavil oubyen Wochans ou Karakòl, pou moun ki konn Jeremi byen, w ap toujou wè chak tan gen bato k ap travèse ki prale Miragwàn oubyen ki prale nan lòt peyi. Avèk sa, nou pa ka di se bato lame amerikèn, nou pa ka di tou se kesyon petwòl. Men pou le moman, Guerrier, onètman, pa rapò a enfòmasyon ki ap sikile sou de rezo sosyo avèk de jounalis k ap kòmante li, onètman, pa gen bagay konsa, paske tout kote yo di yo, mwen menm pèsonèlman, mwen gen de moun ke mwen fè anpil kredi, menm jan yo fè m kredi an tou, ki t ap gentan pataje enfòmasyon avèk mwen, keseswa otorite, keseswa tou moun ki nan popilasyon an tou. Sa vle di pa gen bagay konsa, pa gen moun ki revele enfòmasyon. Paske tout sous ou mwen rele pou mwen konfime, pèsonn moun di yo pa wè bagay konsa. E mwen menm mwen sipoze deplase pandan semèn sa a pou ke mwen ale o nivo de zòn sa a pou m fè yon repòtaj nòmal pou moun yo ka konprann kisa bagay la ye dirèkteman. Men enfòmasyon an, jan mwen di a, avèk tout sous ke mwen pale e plizyè konfrè tou ki lan medya lan Grandans tou, pale avèk plizyè moun, gen de konfrè tou ki lan de komin ke yo site la yo, pèsonn moun pa revele bagay konsa. M pa konnen ki kote enfòmasyon soti ojis, men an tèm reyèl, pa gen bagay konsa pa rapò a non sèlman imaj e otorite lokal yo, pèsonn moun pa konfime. Bon, la a bagay yo ekstrèmeman konplike paske sa parèt on ti jan stipid pou ke yon bato ta vini mezanmi. Just kwochte epi yo ap opere. Byen ke nou konnen dirijan nou yo pa gen anyen ki twò enterese yo depi yo jwenn lajan pou yo okipe pitit yo, zafè peyi, zafè kontwole teritwa, ebyen sa pa itil yo. Yo pa gen pou yo wè nan koze konsa. E pou tande w gon minis defans nasyonal ki la pou defann teritwa. Ala traka pou lave kay tè. Rete konekte, nenpòt enfòmasyon ki gen sou dosye sa, n ap toujou prè pou nou kapab enfòme w. Medam, madmwazèl e mesye, byenvini nan Ayiti, la repiblik dè koken, e se sèl vòlè yo k ap rete. Yes, sèl vòlè yo k ap rete. Frè e sè byeneme, m ta renmen poze grenn kesyon sa. Eyy, ala lavi sa papa. Bon, bon m di nou bagay. Nou menm medam, kisa mari nou konn di nou? Yon nèg ki minis nan peyi sa, kòm pa gen prezidan. Yon nèg ki direktè jeneral. Yon nèg ki direktè nan peyi a. Kisa nou konn di madanm nou lè n ap soti? M ta renmen konnen. Medam, di m kisa mari nou konn di nou lè yo ap soti. Paske lè w pran nèg tankou Ariel, lè l fin met vès sou li l ap soti, kisa l di ti fanm li yo? Al chaje l menm. Chaje fanm anba raje a. Sa l di ti madanm li yo? Cheri m ap vini m pral travay? Yon nèg ki direktè lapolis nan peyi sa, lè l fin leve l manje epi li benyen l met inifòm sou li. Kisa l di madanm ni? Cheri, je viens, m pral travay. Yon nèg frèzesè byeneme ki minis de lagrikilti nan peyi sa, m ta renmen konnen lè w leve nan maten kisa w di madanm ou? Cheri w al travay? Adje o! Jounen jodi a nou, Ayiti twouve l nan yon enpas ki ekstrèmeman difisil. Pa gen manje, pa gen lajan, bagay yo konplike. Men, ou gen minis agrikilti. Lè l leve nan maten, ki sa l di madanm ni? Èske l di madanm ni l al travay? Frè e sè, ann pran yon egzanp ki si senp. Konbyen tan pwa fè pou l bon? Konbyen tan mayi fè pou l bon? Konbyen tan ble pran pou l bon? Gen pwa ki bon sou 7 semèn, yon ti pwa wouj. Pwa nwa, ebyen, li fè 2 mwa edmi, 3 mwa. Sa depan de ki nan ki tè ou plante l. Konbyen tan mayi fè? Konbyen tan pwa kongo fè? Ki sa k fè nou pa ka manje, fè manje nan peyi a? Dènyèman w ap gade lanbè antanke agwonòm. Monchè, bay dirijan sa yo vag. W ap gade senatè lanbè antanke agwonòm k ap di mezanmi, kriz farin, kriz lwil, agwonòm ou ye. Agwonòm ou ye. Tanperaman kapitalis. Non, m ap poze tèt mwen kesyon, èske nou gen minis de lagrikilti nan peyi sa? Ki sa l konn di madanm ni lè l ap soti? Ay nou pa ka mechan konsa. Lè w pran minis defans nasyonal, ki sa yo ap fè nan peyi? Lè w leve, ou di w al travay, ki sa w di madanm ou al defann? Ala de traka pou lave kay tè papa. Ki sa w di madanm ou al defann? Pè M. Ariel antanke chèf CSPN, lè w leve w kite boubout ou yo, ebyen ki sa w di yo al fè? Krèy yo al fè? Masisi yo al fè frè se sè? Ou panse se travay yo al travay? Masisi yo al fè? Ebyen se pa premye fwa nou konnen nèg yo gade nou lage nan fè tchèk monflè. Pase gen anpil nan yo, lè w tande yo rive nan biwo a, se lè sa yo ap rale grenn yo pou yo ap bat li pou kiyès? Pou lòt gason. Gade dènyeman, gade nou responsab, ebyen, SMCRS, li nan bat laponyèt. Men se kwa listwa? Se kwa listwa? Men sa yo al fè nan tèt peyi a. Chita la, bat laponyèt, fè masisi. Men sa yo ap, mwen m pap pè di yo sa. E sa yo fè pi byen. Donk, w ap gade moun yo, gon malediksyon sèks ki tonbe sou yo. S on bagay ekstraòdinè. Olye atis la travay, se diskisyon pou bòbòt. Olye lòt la gade kòman l te kapab kontwole e konekte tout komin ki nan peyi a, ebyen se nan kidnapin l al lage pou yon bòbòt. Lè w tande yo di w yo al travay, manti, krèy yo al fè, masisi yo al fè, bat laponyèt fè videyo voye bay gason parèy yo. Pase si yo t ap fè yon travay serye nan peyi a, jounen jodi a, nou t ap jwenn yon rezilta. Tout se tchèk monflè yo al fè anba, epi w tande yo minis agoch, minis adwat. Ou tande minis agrikilti, tout tè yo lage nan savann nan, yo p ap fè anyen, pa gen okenn inisyativ ki pran. Konbyen tan mezanmi pou a fè? E gen kote ki kapab fè l nenpòt 4 fwa nan ane a. Pou pa janm gen ratman, donk se striktire pou n striktire, se dlo pou n genyen. Men sa pa nan may yo, se krèy, epi kanpe, fè figi yo byen di. Mèsi Taiwan, n ap manje l ak apeti. Jou chèf nou yo kite sanwont, m pa kache di w, Ayiti ap premye pwisans mondyal, frèzesè. Byenvini nan Ayiti peyi espesyal, non Ayiti peyi espesyal. Non fanm Jeremi, chapo ba pou nou. Frè e sè byeneme m al tonbe sou fanm Jeremi ki manje 8 spaghetti pou kont li. Ann gad videyo sa ansanm e tande sa l ap di. Mwen ap manje vant mwen pa plen non tonton. Humm. Si m pa manje konsa vant mwen pa vin pa plen non tonton. Wap gade m ti bazòl. Èske w wè de koze? Bon, nan ki peyi mezanmi ou ka pran fi sa w al ret ansanm avè l? 8 spaghetti. Si se pa konsa l manje tonton vant li pa plen. Ayy! Sa yo rele delivre machann ala traka papa. Jan m toujou renmen di l, Ayiti dictature c'est la perle des Antilles, Ayiti demokrasi c'est la république des coquins. Qui vivra verra, qui mourra kakara, e se sèl vòlè k ap rete. N ap fè plas a Vwadlamerik pou rès enfòmasyon nasyonal ak entènasyonal yo. Randevou kase nan yon ti tan ki pa twò long. Medam, Mesye, bonswa. Mwen se Jacquelin Belizaire depi Studio 18 Lavwadlamerik nan Washington. Se yon plezi yon lòt fwa ankò pou n ansanm pou n prezante w yon lòt edisyon Randevou Enfo. Jodi a se 16 mas 2022, toujou avèk menm plezi a nou retwouve w e gran pwen ki ap domine aktyalite a e o pwen de vi entènasyonal se definitivman envazyon Larisi nan peyi Ikrèn ki rive nan 21 èm jounen l. Kouvrefe 36 è a ap kontinye sou vil Kyèv pandan ke lame ris la li menm kontinye ap bonbade pilonnen plizyè vil ikrenyèn. Kantite refijye yo k ap kouri kite zòn de gè a, enben y ap ogmante. Òganizasyon Mondyal Migrasyon pale de plis pase 3 milyon. Pandansetan, negosyasyon ant negosyatè ikrenyen e ris, enben sanble y ap bay yon ti lueur d'espoir. Nou gen sou plas jounalis Philip Crowther. La Russie et l'Ukraine montrent un peu d'optimisme avant une autre série de pourparlers. Le ministre russe des Affaires étrangères Sergueï Lavrov déclarant qu'un statut militaire neutre pour l'Ukraine était sérieusement discuté par les deux parties. Le président ukrainien Volodymyr Zelensky a déclaré que les exigences de la Russie pour mettre fin à la guerre devenaient plus réalistes. Ces espoirs de progrès diplomatique pour mettre fin à la guerre ont augmenté après que Zelensky a reconnu mardi, dans les termes les plus explicites à ce jour, qu'il est peu probable que l'Ukraine réalise son objectif de rejoindre l'OTAN. C'est le président russe Vladimir Poutine qui a longtemps décrit ces aspirations de l'Ukraine comme une menace pour la Russie. Le négociateur en chef de la Russie, Vladimir Medinsky, a déclaré que les parties discutaient d'un possible compromis pour une Ukraine avec une armée plus petite. Les perspectives d'une percée diplomatique sont toutefois très incertaines, étant donné le fossé entre d'un côté la demande de l'Ukraine de retirer complètement les forces d'invasion et de l'autre l'objectif présumé de la Russie de remplacer le gouvernement de Kiev par un régime pro-Moscou. Ceci survient en même temps que les forces de Moscou attaquent la capitale Kiev et d'autres grandes villes. La tentative de la Russie d'écraser la résistance a frustré les espoirs du Kremlin d'une victoire éclair. Philip Crowther pour VOA Créole à Lviv, en Ukraine. Mèsi Philippe, e nou gen pou nou retounen ankò sou gè a, sou envazyon Larisi ann Ikrèn avèk tout sa l genyen kòm konplikasyon e osi avèk espwa pa rapò ak poupale yo k ap dewoule. Men gon lòt pwen ki te domine aktyalite a, se nan Washington kote yon nouvo lwa Prezidan Joe Biden pran yè madi a nan La Mezon Blanch gen gwo enplikasyon sou Ayiti. Sandra Lemaire ap di nou kisa ki genyen egzakteman nan lwa sa a. Prezidan Joe Biden siyen yon lwa ke La Chanm dè Reprezantan adopte 13 janvye ki mezire pwogrè Ayiti fè pou rebati apre tranbleman de tè a, jere koripsyon, gouvènans, eta de dwa ak libète laprès. Lwa sa a, ki pote non HR 2471, deklare ke Politik Etazini mande pou apiye rekonstriksyon Ayiti yon fason ki rekonèt endepandans Ayiti ak souvrènte l. Pa rapò ak sitiyasyon politik la, lwa a di Etazini ap kontribye ak jefò entènasyonal pou fasilite yon dyalòg enklizif pami diferan aktè ayisyen pou retabli lejitimite demokratik ak enstitisyon yo ann Ayiti. Lwa a mande pou Etazini kore kapasite a lon tèm gouvènman ayisyen an, sosyete sivil la ak sektè prive a nan jefò y ap fè pou kreye opòtinite ekonomik ann Ayiti. Sou eleksyon, lwa a ankouraje stabilite politik atravè eleksyon lib, onèt, transparan ki dewoule pi vit posib, ann akò ak prensip demokratik yo epi Konstitisyon Ayiti. Sou dosye asasina Jovenel Moïse la, lwa a mande pou Sekretè Deta a travay avèk minis jistis la, Sekretè Sekirite Nasyonal la ak direktè ajans ransèyman an pou prepare yon rapò ki bay detay sou evenman ki te debouche sou asasina a, bay deskripsyon ak idantifikasyon dat kle, non etranje ki enplike, dekri sipò Etazini bay otorite ayisyen k ap mennen ankèt sou asasina a, bay kont randi sou endepandans ak kapasite otorite ayisyen yo pou mennen ankèt la, epi analize avans oubyen defisi pa rapò avèk ankèt la. Li mande tou pou dekri nenpòt ki menas oubyen zak kraponaj ki fèt kont lapolis ak otorite jidisyè k ap travay sou dosye a, epi idantifye etranje ki ta menase oubyen eseye kraponnen moun sa yo. Dekri jefò pou entèfere oubyen minen endepandans ak entegrite ankèt la. Dekri si gen etranje ki te travay pou gouvènman ameriken an oubyen kòm enfòman pou gouvènman an ki ta mele nan asasina a, e idantifye e dekri tout etranje ki te patisipe nan egzekisyon, planifikasyon asasina prezidan an. Pa rapò ak masak Lasalin ak Bèlè yo, lwa a mande pou egzaminen lyen ant masak sa yo ak manifestasyon popilè ki te dewoule anvan sa. Li mande yon analiz rapò sou masak ke Nasyonzini, Inyon Ewòp la ak gouvènman ayisyen an prepare. Li mande deskripsyon ak detay sou tout moun ki te òganize ak planifye masak la. Epi li mande yon kont randi jefò gouvènman ayisyen an fè pou jwenn responsab yo e mennen yo devan lajistis. Sou libète laprès, lwa a mande pou Sekretè Deta a fikse kòm priyorite pwomosyon libète laprès ak libète pou moun rasanble libreman ann Ayiti. Li mande tou pou pwoteje jounalis yo ann Ayiti, pa ankouraje otorite ayisyen yo bay jounalis yo plis pwoteksyon, kolabore ak responsab gouvènman an ak reprezantan sosyete sivil la pou ogmante pwoteksyon legal pou jounalis ayisyen yo, apiye jefò pou ogmante transparans nan sektè piblik la ak prive yo ann Ayiti, ansanm avèk aksè ak enfòmasyon. Li anvizaje pou Etazini dispoze asistans etranje pou ogmante kapasite pou jounalis endepandan yo fonksyone nan peyi a epi ogmante sipò pou jounalis k ap mennen envestigasyon. Pa rapò avèk responsabilite, lwa a mande pou gouvènman ayisyen an avèk gouvènman ameriken an bay Kongrè a kont randi pwogrè ki fèt sou objektif sa yo nan 180 jou, kote yo va gen pou yo remèt evalyasyon pwogram ki an plas yo avèk done pou apiye konklizyon yo. Lwa a mande pou Sekretè Deta a, Direktè Ajans Sekirite Nasyonal la, direktris Ajans Ransèyman Nasyonal la, konparèt devan Kongrè a pou eksplike sa yo jwenn. Sandra Lemaire pou Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Sandra Lemaire, sandout n ap genyen reyaksyon plizyè sektè nan vi nasyonal la konsènan lwa sa a ki ke Prezidan Joe Biden siyen yè nan La Mezon Blanch. Tankou n te pwomèt nou, n ap retounen nan kesyon envazyon peyi Larisi ann Ikrèn. Enben, jodi a, tankou nou te kapab tande l nan gran tit yo, devan 2 chanm Kongrè ameriken reyini, prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, li mande sipò Etazini pou ede l konbat Larisi. Jean Robert, e nou sot tande Philip Crowther di konsa ke gen yon espwa tou pandan negosyasyon k ap fèt tou. Donk se yon bagay k ap fèt paralèlman. E prezidan ikrenyen an, e Volodymyr Zelensky te devan Kongrè a pa vizyokonferans, e pandansetan genyen negosyatè ikrenyen e ris yo menm tou y ap kontinye e navèt la, Jean Robert. Efektivman, Jacquelin, anyen pa kanpe, ikonpri sòlda ris yo kontinye ap mennen operasyon yo ann Ikrèn, kòmsi pa t gen anyen ki t ap regle paralèlman, te gen negosyasyon k ap fèt, tankou vizit ki genyen nan peyi a, e pa lapawòl ke prezidan peyi a pran devan dirijan etranje, se kòmsi pa t gen anyen ki t ap regle, men tout bagay ap fèt nòmal. E Mariupol, pa egzanp, sot sibi yon gwo atak sòlda ris yo aktyèlman, alòske prezidan Volodymyr Zelensky, eben, li pwofite, menm jan l te fè trè sètènman devan palman kanadyen an, eben, li pwofite de podyòm sa ke l te jwenn, zòrèy zòrèy palmantè repibliken tou kòm demokrat, li pwofite pou l te jwenn pou lanse apèl, non sèlman ba yo tou pou l bay Ikrèn sipò, men tou ke li fè yon konparezon ant sa k te pase Ozeta, de istwa k pase Ozetazini, n ap pale de atak ki te fèt sou Pearl Harbor la avèk atak ki te fèt sou Ozetazini 11 septanm 2001 an. Дуже дякую. Пані спікер, члени Конгресу, пані та панове, американці. Prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, konpare sitiyasyon sitwayen peyi l ap fè fas jodi a, menm jan ak sitiyasyon pèp ameriken an te konnen pandan atak Pearl Harbor la avèk 11 septanm 2001 an. Lidè ikrenyen an raple syèl la te tou nwa akoz prezans avyon de gè ki t ap vole pandan atak Pearl Harbor la, san bliye atak 11 septanm 2001 an lè teworis te itilize 3 avyon komèsyal pou atake Etazini. Se te 2 moman terib nan lavi pèp ameriken an lè moun li konsidere kòm demon te chanje vil yo, teritwa endepandan an, an chandbatay. Mesye Zelensky, palmantè 2 pati yo te aplodi, rapousib pou di, Jodi a, popilasyon plizyè vil nan peyi pa nou, tankou Mariupol avèk Kharkiv, gen 3 semèn depi y ap viv menm eksperyans sa a nan moman Larisi ap lage kout mòti sou yo. Larisi transfòme espas ayeryen ikrenyen an tankou yon sous lanmò pou popilasyon an. Lidè ikrenyen an mande Kongrè a pou li fè plis toujou pou ede Ikrèn batay ak Larisi. Nou bezwen w kounye a, jodi a menm. Mwen mande w pou fè plis toujou. Li mande pou sanksyon adopte tou kont politisyen ris yo. Prezidan Zelensky voye yon mesaj dirèk bay Prezidan Joe Biden, li di, si w se lidè mondyal, sa vle di ou se lidè lapè. Mesye Zelensky ensiste pou mande yon espas ayeryen kote avyon pa kapab vole pou rezon imanitè. Prezidan Joe Biden reziste pou l deplwaye avyon de gè ameriken ann Ikrèn pou evite risk pou gè a pa eskalade. Lidè ikrenyen an mete mesaj sa a devan Kongrè ameriken an 24 èdtan apre Prezidan Joe Biden siyen yon pwopozisyon lwa 1,5 trilyon dola fonksyonman gouvènman an ki gen ladan l prèske 14 milya dola asistans militè ak imanitè pou Ikrèn. Yon delegasyon ewopeyen ki te gen ladan l premye minis polonè, Repiblik Tchèk avèk Sloveni retounen lakay yo apre yo fin rankontre lidè ikrenyen an nan kapital la, Kyèv. Objektif vizit sa a se te pou pote sipò peyi manm Inyon Ewòp la bay gouvènman an avèk pèp ikrenyen an. Minis defans peyi manm l'OTAN yo, antretan, reyini dijans nan vil Brusèl pou diskite gè a ann Ikrèn. Konsènan chita pale lapè a k ap dewoule pou yon twazyèm jounen afile pa vizyo-konferans, prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, deklare negosyasyon yo, dapre li, kòmanse vin pi reyalis, tandiske minis afè etranjè ris la, Sergei Lavrov, bò kote pa l, fè konnen pwopozisyon y ap diskite kounye la a prèske debouche sou yon akò. Jean Robert Philippe, Washington. Donk yon sitiyasyon ke n ap swiv pou ou, negosyasyon yo, e sitou aprè prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, te pran lapawòl devan 2 chanm Kongrè a reyini, ki se yon gwo platfòm. E kèlke zè aprè diskou prezidan Zelensky a, toujou nan menm jounen mèkredi 16 mas 2022 a, enben gen prezidan Joe Biden ki prezante yon mesaj kote li pwomèt èd, plis èd pou Ikrèn. Jean Lionel Desmarattes gen detay. Prezidan Joe Biden anonse mèkredi 16 mas 2022 a, Lèzetazini ap ofri Ikrèn yon lòt pakè èd militè k ap monte rive 800 milyon dola. Prezidan ameriken an fè anons la kèk èdtan sèlman aprè lidè ikrenyen an Volodymyr Zelensky te mete yon mesaj devan Kongrè ameriken an, yon mesaj ki trè konvenkan daprè Prezidan Biden. Misye Biden di Lèzetazini ap ogmante asistans li a, ki deja totalize yon milya dola pou semèn sa sèlman, e l ap fè sa pou l ede ranvèse atak Larisi a. Prezidan di se Lèzetazini ki nan tèt efò sa a, ansanm avèk alye e patnè nou yo, kote n ap ofri gwo kantite sekirite ak asistans imanitè jodi a menm, e nou pral kontinye fè plis ke sa toujou pandan jou k ap vin la yo. Daprè Prezidan Biden, batay k ap dewoule la a konsènen dwa pou pèp yo deside pwòp avni yo. Sa konsènen chache gen garanti ke Likrèn p ap janm debouche sou yon viktwa pou Putin, kèlkeswa pwogrè li deja reyalize sou chan batay yo. Lidè ameriken an ajoute, pèp ameriken an ap reponn apèl Prezidan Zelensky lanse pou l mande plis asistans pou Ikrenyen yo defann tèt yo e lite kont twoup ris yo. Plis zouti pou yo repouse agresyon Larisi a, e se sa menm n ap fè. Anfèt, nou te kòmanse asistans nou pou Likrèn byen anvan lagè a te kòmanse. Èd nou te kòmanse depi nan mwad mas ane pase a, paske nou te pran trè oserye menas Putin te lanse pou l anvayi Likrèn. Ane pase a, nou te voye bay Likrèn plis asistans nan domèn sekirite a, antwòt 650 milyon dola zam. Alòs, youn nan gwo pwen diskou Prezidan Joe Biden nan, se desizyon administrasyon n nan pran, avèk akò otorite yo nan tou lè 2 chanm Kongrè a, demokrat kou repibliken, pou yo ajoute 800 milyon dola sou asistans Lèzetazini pou Ikrèn, sa ki bay yon valè total èd pou semèn sa sèlman ki monte rive yon milya dola. Aprè prezantasyon mesaj la, lidè ameriken an te apwoche bò yon tab kote l siyen lejislasyon Kongrè a vote pou ajoute 800 milyon dola kòm nouvo èd pou Likrèn. Lionel Desmarattes, Lavwadlamerik, Washington. Mèsi Desmarattes, e nou kontinye ap rekeyi reyaksyon pa rapò ak gè a e nou pral nan New York kote n ap rejwenn kolaboratè nou, jounalis Valerio Saint Louis sou reyaksyon ayisyen nan New York. Avèk gè sa a ki eklate ant peyi Larisi ak peyi Ikrèn, sèten sitwayen ayisyen k ap viv nan New York di nou kijan yo santi yo sou koze gè sa a. Kòm èt imen, nou, se pa yon bagay ke nou janm renmen wè kote ke gen gè, bonm ap tonbe, moun ap pèdi vi yo, e moun ap oblije kite kay yo, e byen yo, epi kounye a pou y al refijye yo nan lòt peyi. M pa ta janm renmen wè yon bagay konsa k ap fèt paske pou wè moun ap antretyiye youn lòt, ou pa konprann, se yon bagay ki trè fè lapenn, se yon bagay ki afre. Yon gè, si li pase de yon senp envazyon, li vin tonbe sou yon gè mondyal, l ap gen yon gwo retonbe negatif sou tout rès mond lan paske, hey, pa gen kras moun nan mond lan ki ta renmen wè yon twazyèm gè mondyal. Donk. Yo pataje tou ansanm avèk nou kijan gè sa afekte yo. E ekonomikman li deja afekte nou. Ou ka wè pri gaz la gentan pase de 2, 3 dola 50 a nan kèlke zeta Ozetazini, patikilyèman nan Kalifòni, li gentan pase a prèske 6 dola, 6 dola 20, si je ne m'abuse. Donk se pou m di w ke wi, nou menm Ayisyen k ap viv Ozetazini, patikilyèman anndan New York, li afekte nou. Premye kote ke l ap afekte nou, Valerio, fò kay la li menm li gen lwil oubyen l gen gaz ke ki sanse ki ap ki chofe l pou nou. E nou konnen ke tout bagay sa yo konekte. E so definitivman nou gentan wè l, nou gentan santi l nan kantite kòb ke e pri gazolin nan monte. Bon, mwen menm mwen deja wè de chanjman. Lè w pase pa egzanp menm e ou gade la hausse des prix, bagay yo pa pri ke yo te ye anvan. Men depi lagè sa kòmanse la, ou gade pa egzanp a ki pri ou te konn achte yon gazolin, yon galon gazolin epi ki pri ke w ap achte l kounya, e li gon gwo diferans wi. E madanm mwen, lè l te konn al nan market, swa nan nenpòt market la, Trader Joe oubyen Stop and Shop, 300 dola, 400 dola, te konn plen dèyè machin nou, men kounye a 300, 400 dola, se 3 sachè w ap soti nan market la. Of course, byen si li afekte nou. E m te konn fè 50 dola gaz pou m te plen machin mwen, kounye a se 70, 72 dola m fè. Cela veut dire que revni m pa ogmante, e poutan m ap depanse plis. Donk ekonomikman li afekte nou. Gè la se yon bagay ki toujou malere, se toujou destriksyon, li pa janm an avantaj pèsonn. Sa m ta swete, se Ikrèn e repanse bagay yo, èske li vle rantre nan l'OTAN, e l'OTAN li menm tou, èske l ap bon pou li si Ikrèn antre? E jiskaprezan, ou wè malgre bonm ap tonbe, nèg yo sipoze chita sou tab negosyasyon, e negosyasyon yo pa pral okenn kote vrèman vre. Sa montre ou ke tip de lidè ke nou gen nan mond lan, k ap dirije mond lan kounye a la. Valerio Saint-Louis, Lavwadlamerik, New York. Ti Valerio, mete mas ou, m ap mete pa m konsa. Mas mwen pwoteje w, mas ou a pwoteje m. Ou toujou sou Lavwadlamerik k ap emèt depi Washington DC, w ap swiv Randevou Enfo. Nou vle salye tout zanmi k ap swiv nou sou Facebook, Cadet Mariella, P. Jomèn Lapidus, san bliye Jean Yves François, e nou konnen tou n ap branche a 5 è 30 pou twazyèm mitan. Aktyalite a nan peyi Dayiti, responsab Asosyasyon Medikal Ayisyen yo, AMH, drese yon bilan pasyèl 3 jounen grèv yo te lanse kont ensekirite ki nan peyi a, yon repòtaj Masiado Vilmé depi Pòtoprens. 3 jounen grèv asosyasyon medikal yo te lanse kont fenomèn ensekirite a reyisi a 80 pousan, daprè direktè egzekitif estrikti sa, doktè Claude Surena, ki salye responsab klinik ak lopital prive yo ki te koube anba modòd sa. Nou eseye fè yon bilan. Nou pa genyen yon, si w vle, yon ekip teknik k al sou plas, ki al evalye chak kote, chak kwen peyi an. Men apati de rapò ke nou genyen, nou fè yon bilan ke nou evalye grosso modo a 80, 85 pousan de patisipasyon, ce qui est beaucoup. Grosso modo, repons nou t ap tann nan, nou jwenn li pa rapò a patisipasyon sektè la nan mouvman sa a. M sipoze ke enfòmasyon deja nan lari ke aprè dezyèm jou lan, anfen, ke gon youn nan doktè yo ki libere, se ki kanmenm fè nou plezi anpil ke kanmenm nou gon pati de la repons ke nou t ap tann nan. Donk gon lòt doktè ki rete anndan an e nou swete ke petèt jodi a menm ou o pli vit ke l ta libere tou, se ki t ap pèmèt nou di nou gon satisfaksyon total. Toutfwa, Doktè Claude Surena di y ap rete mobilize jiskaske ensekirite a kaba. Pou sa, li envite tout lòt sektè yo pou louvri je yo sou fenomèn sa a ki ap ravaje sosyete a. N ap rete mobilize pou ke n anvizaje dòt altènativ, dòt solisyon e kontinye fè tout sa n kapab fè pou ke non sèlman medsen an jwenn liberasyon l, men egalman pou ke, de manyè global, lè pèsòn konsène panche yo davantaj sou pwoblèm sekirite a, pou ke tout moun ka gen sekirite nan peyi a. Nou pa vle travay pou nou sèlman. Natirèlman, nou te konsène, bagay la te frape n an plen fwè, paske al pran yon doktè nan klinik li, se yon bagay vrèman inimajinab. Donk, sa te oblije nou reyaji de manyè sektoryèl. Men nou konprann ke yon repons global ta mye pou ke tout sektè konsène yo ta mete yo ansanm pou wè kòman nou kapab adrese pwoblèm sekirite a tou lè nivo, san ke nou pa lonje dwèt sou pèsonn, men se yon bagay ki mande yon konsètasyon jeneral pou ke pwoblèm sa nou ta wè si l ta kapab rezoud menm an pati nan peyi a. Sepandan, Premye Minis Ariel Henry pa sispann fè konnen prensipal preyokipasyon gouvènman li an se rezoud fenomèn ensekirite a. Depi Pòtoprens, mwen se Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik. Paralèlman tou, fò n di ke genyen lopital jeneral, lopital inivèsite Dayiti, li menm ki te kote pèsonèl la te an grèv, y ap mande ogmantasyon salè minimòm nan epi meyè kondisyon travay. E aktyalite ap mennen nou kounye a nan depatman Grandans, kote te gen yon rimè ki te fè kwè ke gen bato ameriken k ap eksplwate anba lanmè. Kèk moun ke prensipal travay yo se lanmè, enben yo te reyaji. Jounalis Mackenson Charles depi Jeremi. Si depi kèk jou gen rimè ki ta fè kwè gen bato militè ameriken ki twouve yo nan espas lanmè nan depatman Grandans, kote gen gwo eksplwatasyon k ap fèt anba lanmè a, pale ak kèk moun prensipal travay yo repoze sou lanmè a, yo reponn. M tande rimè a men sa poko fèt koray, konprann, sa poko fèt koray men kòm m pa manke koray, m pa konn e pa koray pa m, sa poko rive nan koray pa m nan. M sou lanmè a tout jounen, m fè kannal, M fè kannal, m Jeremi, m tout kote. M pa jwenn ak ann bato. Ou konprann? Mwen menm non pa m se Valmy Kenel, mwen soti Koway Boukànwèl, m fè transpò Jeremi, men m poko janm twouve sa sou lanmè a non, m pa wè ankenn bato ditou k ap fè sa. Men m tande rimè a, gen moun k ap di l, men nou menm k ap vwayaje, nou poko twouve sa. Non pa m se Wilson Xavier. M soti Toudanfè, m pase Sen Jis, m pase Jozèf, Abriko, Andiklè, Bonbon, epi m vin isi. M pa wè kenn bato. Sou bò pa l, Louis Jean Robson ki se prezidan PPAJ, Plateforme des pêcheurs artisanaux de Jérémie, reyaji. Sa m kapab di nan dosye sa a, tout sa ki pa gen yon prèv palpab, konsidere l kòm rimè. Men sa m vle ajoute nan dosye a, si yon bagay konsa ap di, l ap repete ment fwa, m ta mande, men kote Semanah? Sa se ta wòl Semanah? M ta mande jodi a la, konbyen kòb leta ayisyen depanse pou voye dè jèn al etidye sa ki sa ki rele min nan peyi Dayiti? Kote gad kòt? Kote lame? Kote lapolis? Mwen menm antanke yon prezidan asosyasyon, m mete DCP, m fè anpil eksperyans, m fè anpil etid sou anviwònman an e ke m pa konnen anyen lan sa. Yon sitiyasyon ki ta dwe enterese otorite nan pi wo nivo leta pou kapab mennen bon jan ankèt sou rimè sa ki ap sikile depi kèk jou nan depatman an. Depi Jeremi, Mackenson Charles pou Lavwadlamerik. Mèsi Mackenson Charles. Inogirasyon mache fwontalye Wanament lan ki te prevwa fèt jan sa te anonse vandredi 11 mas 2022 a, enben li pat rive fèt. Plis detay ak korespondan nou Jodlè Junior Sainvil depi Fòlibète. Kontrèman a jan sa te anonse, inogirasyon mache binasyonal Wanament lan ki twouve l sou liy fwontyè ki pataje peyi Dayiti ak Repiblik Dominikèn nan pa t rive fèt vandredi 11 mas 2022 a. Jounalis ki te sou plas te kapab konstate pòt mache a te louvri, men anyen pa t montre ta pral genyen seremoni ki pral dewoule la. Okenn otorite lokal pa t prezan, sinon kèk ajan sekirite, yonn nan responsab sekirite mache a ki pa t vle vwa l ak vizaj li anrejistre, di Lavwadlamerik se pa pou premye fwa yo repòte ouvèti mache a. Daprè kèk ti machann ki te etale machandiz yo arebò mache a, kote anpil mouvman monte desann ap fèt ak Ayisyen ki sot achte Sendomeng, li t ap bon anpil si mache fwontalyè a ouvè. Lè sa a, Dominiken yo t ap kapab rantre vin achte nan men Ayisyen. Kèk nan yo te devan mikwo ak kamera Lavwadlamerik. Wi, l ap nan avantaj nou paske nou menm Ayisyen se nou menm ki fè mache la. Bon, moun nan pran pawòl la vin vann avè nou. Non, paske se Ayisyen k al achte nan men pawòl yo ki fò. Bon, m pa konn al achte, se yon kote m pa tèlman zanmi dominiken, m pa janm antre la, la m toujou rete, bon, pa bò isi, m pa janm janbe la. Poukisa w pa zanmi dominiken? Poukisa? Bon, poukisa m pa zanmi? Pou jan m wè y ap maltrete Ayisyen, mwen menm kòmsi m pa santi m ka nan sitiyasyon yo ka tiye mwen paske gen bagay m p ap asèpte moun fè mwen. Bon, si mache a te ka louvri, li t ap bon pou nou paske nou gen anpil bagay, nou te ka gen kèk ti pwodui nou te ka vann. Men lepli souvan m pa wè mwayen pou dominiken an, si mache a louvri pou dominiken vini vre paske pa gen sekirite, dominiken an wè sa k ap pase nou antre nou menm. Se ke sa trè, y ap wè sa trè difisil pou yo vin la. De tout fason, t ap pi bon pou nou, nou t ap wè moun plis. N ap fè remake travay konstriksyon mache fwontalyè Wanament lan kòmanse an 2007. 45 milyon ewo se kantite lajan Inyon Ewopeyèn bay pou te konstwi l. E se konpayi konstriksyon italyen ki rele Ghella ki te fè travay konstriksyon yo. Jodlè Junior Sainvil, Lavwadlamerik, Wanament. Mèsi Jodlè Junior Sainvil e n ap di ke genyen yon gwoup sitwayen ki pa idantifye yo, yo di pou rezon sekirite, enben yo anonse yon gwo mouvman leve kanpe lendi k ap 28 mas la, yon mouvman ke yo batize Nou pral libere Matisan. Donk gwoup sitwayen sa yo ki pa vle di non yo, enben yo menm yo di yo pral fon mouvman pou yo kapab libere Matisan. E nan twazyèm mitan n a ba w plis detay sou li. Donk randevou a 5 è 30 avèk mwen menm, Jean Robert Philippe, epi Valerio Saint Louis. Enben n ap kapab ba w plis detay paske gen korespondan nou Renan Toussaint ki reyalize yon repòtaj sou kesyon sa. Donk gwo pwen nan aktyalite a se definitivman se envazyon peyi Larisi nan peyi Ikrèn, genyen poupale k ap fèt, negosyasyon k ap fèt, ta sanble negosyasyon sa yo vle bay yon ti rezilta, men gen anpil moun ki gen pwen entèwogasyon, e jodi a te gen de gwo diskou ki fèt. Premyèman, diskou prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, ki te pran lapawòl pa vizyokonferans devan de chanm Kongrè a reyini, e kote ke l mande asistans, li di yon lidè mondyal se yon lidè pou lapè, e l pale avèk prezidan Joe Biden. N ap pale de prezidan Zelensky. Epi prezidan Joe Biden li menm, kèlke zè aprè, te pran lapawòl pou l anonse lòt èd pou peyi Ikrèn. Se la n ap mete fen nan pwogram nan. Abderrahmane, thank you so much. Ben, thank you. Epi nou di tout lòt zanmi yo, Demarat e Jean Robert Philippe, san bliye korespondan nou yo, epi anba èy vijilan e chèf sèvis la, Sandra Lemaire. Bonswa tout moun, 5 è 30 trapan, tapan pou twazyèm mitan. Mwen se Jacquelin Belizaire. Bonswa. Mwen di w mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mwen prale m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjour, bonswa tout moun, non pa m se Fouco e n ap kwaze nan lòt videyo. Au revoir à la prochaine, bisous bisous, one love. M ranmase pakèt mwen, kòz abitan pa mize lavil. M prale, men m ap kite w nan bra Papa Bondye, paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w, ba w lavi ak lasante. Bonjou bonswa tout moun, n ap kwaze nan w lòt videyo. Orevwa.